Bon, mesdames et messieurs, bonsoir. Je vous remercie de nous rejoindre sur mon plateau, le professeur sur YouTube. Alors, je suis toujours à Paris et alors, c'est pour ça que maintenant, je parle un petit peu de français, naturellement. Écoute, jodi a, nou genyen yon bagay trè enteresan ke nou pral diskite, sitou pou manm moun ki te envesti nan Emini FX. E sa ke m pral diskite a tèlman enpòtan, mwen ta renmen pou nou pran ti chèz ba nou chita, paske sa m pral esplike a la, se yon bagay pou tout moun konprann. E m si e sèten ke nou p ap jwenn enfòmasyon sa ke m pral ba nou an, jan m pral esplike nou an, nou p ap jwenn li konsa nan okenn lòt medyòm. M konnen ke Emini FX gen medyòm Telegram, ke yo toujou ap mete enfòmasyon, men pa janm gen moun ki parèt figi yo vin pale, se toujou nan son ke y ap pale. Ebyen, mèt lan jodi an, le professeur va vous expliquer exactement de qu'il en est. Alò, pa kite, kenbe la, m ap tounen tousuit. Mèsi. Mesdames et messieurs, une fois de plus, nou remèsye ou paske ou sou platfòm Le Professeur sou YouTube. E sa ap vini an dirèkteman de Paris, en France. Alò, jodi an, nou pral pale de kisa k pase apre Eddy Alexandre te fin plede koupab. E gen yon bagay, gen yon direktiv ke jij ki nan ka Eddy an mete ki pral genyen anpil konsekans sou tout moun ki te envesti nan Emini FX. Alors, je dois vous dire ke ka a te kòmanse, nou konnen, an mas 2022. Ebyen, Eddy Alexandre te plede koupab le 12 février 2023. Ebyen, jij lan mete sa yo rele sentence li pou le 12 jiyè 2023. Men nan akò ke Eddy Alexandre fè avèk le gouvernement, li di ke l ap remèt 249 milyon dola ke li te kolekte nan men tout moun. Anpil moun ki te bay Eddy Alexandre kòb pa t genyen kontra avèk Emini FX, yo pa t genyen dokiman ki te siyen ki te di men konbyen kòb yo bay, men kijan y ap bay kòb la, men nan ki fason y ap bay li e kisa ke yo genyen si toutfwa ta gen pwoblèm Emini FX e fè yon bagay ki mal, kijan yo ke revandike sa. Mwen pale avèk anpil des investisseurs de MiniFX, non sèlman Ozetazini, men o Kanada e an Frans. Pa janm gen yon moun ki di m ke yo te gen yon kontra dirèk avèk EminiFX. Kòb yo te voye ale a, se plito an cryptocurrency yo te voye l. Epi gen moun tou ki te depoze kòb yo sou account nan Bank of America sou non Eddy Alexandre. En ce sens, tout envestisè sa yo se yon kòb yo te fè Eddy kado. Nan pledwari, nan, alò, pa pledwari, nan plede ke misye plede koupab lan, li di gouvènman an, ebyen, l ap bay gouvènman an kòb sa a. Sa yo rele an anglè forfeiture. He forfeited the money to the government. Sa vle di ke li bay gouvènman an kòb la. Men gon kesyon a poze. Èske kòb Eddy Alexandre bay gouvènman se kòb pèsonèl Eddy? Non. Men gouvènman ap trete l kankou se kòb pèsonèl Eddy. E mèt la pral esplike nou nan direktiv ke jij lan bay lan, ki sòti, ke mwen menm mwen li l, e anpil nan nou ki sou gwoup Telegram Emini FX fè, e mwen wè ke yo mete direktiv jij lan sou Telegram nan. Kòm yo pa esplike l, yo pa t ap vle esplike l tou, paske ale nou konnen, mwen menm m pral dechifre l pou nou, pou m di nou an bon kreyòl kisa direktiv lan di. Sonje ke lè case Emini FX la te kòmanse, te gen 2 ka. Te gen ka sivil lan avèk ka kriminèl lan. Ka sivil lan, se yon agency ameriken ki regle afè commodities, ki te sou Eddy avèk tout Emini FX pou l di Eddy avèk Emini FX nan gwo magouy. Se pou sa k fè yo te apwente mesye David Castleman. David Castleman se pa se jij nan ka sivil lan ki te apwente misye pou li chèche kote lajan an ye pou li te ka remèt moun yo lajan an. Nan sans sa a, si misye te arive fè sa, gen anpil nan moun yo ki t ap petèt prepare pou yo jwenn lajan yo. Gen yon lòt ka tou, se te ka kriminèl lan, Lèzetazini kont Eddy Alexandre. Ka kriminèl sa a te di ke Eddy Alexandre komèt fwòd kont envestisè yo, ebyen se pou sa ke yo te arete misye, pou fwòd sa a. Ebyen, sa Eddy Alexandre avèk avoka l rive fè, yo fè yon deal ak gouvènman an. Yo ofri yon deal ak gouvènman an. Se pa gouvènman an ki te ofri misye yon deal, se misye ki di gouvènman an, si m ba w lajan an, èske ou kapab fè yon fason pou sipòte pou yo pa ban m anpil tan prizon? Gouvènman an dakò, lè asepte ke misye plede koupab. Kounye an la, m pral esplike nou kijan sa pral afekte tout envestisè, moun ki te envesti yo. Nan direktiv ke jij lan mete an, jij lan di ke 249 milyon dola ke yo pral kolekte oubyen Eddy Alexandre pral remèt yo, kòb sa a prale sou atansyon US Marshal, ki se yon biwo anfòsman ki travay avèk FBI e depatman trezorye, trezò piblik. Ebyen, lè kòb sa a rive nan account sa, jij lan di nan direktiv la, si gen yon moun ki genyen yon claim oubyen yon moun ki vle di ke kòb sa se kòb yo li ye oubyen yo gen nan kòb lan tou, moun sa yo ap genyen 60 jou pou yo vini mete yon petisyon, yon pledwari nan kot lan pou yo esplike pa ki fason, pa ki jan, nan kòman ke yo menm yo genyen nan kòb sa. Sa sa vle di? Sa vle di ke, premyèman, jij lan di ke Leta ameriken pral mete sou website yo pou 30 jou sèlman, pou 30 jou sèlman, ke yo kolekte kòb la e ke moun ki gen claim, moun ki panse ke kòb sa se kòb yo oubyen kòb la yo gen ladann tou, y ap vini nan kot pou yo mete petisyon sa. Sa sa vle di? Ka a pa t kòmanse konsa. David Castleman te sipoze kolekte kòb la kòm yon moun yo te mete pou sa nan ka sivil la pou l te remèt moun yo kòb la. Kounye an la, Eddy Alexandre al fè deal sa avèk gouvènman an, an se sans, Eddy Alexandre fè gouvènman an kado lajan. Lefèt ke gouvènman pral gen kòb sa nan men li menm, gouvènman an di, si ou menm ou panse kòb sa ou gen ladann tou, oubyen se te kòb ou li ye, w ap oblije vini nan kot avèk petisyon ou, papye w nan men ou, ou vini nan kot. Pwoblèm ki genyen, se ke Emini FX genyen 62 000 Ayisyen un peu partout dans le monde ki te envesti ladann. Sa vle di ke, daprè direktiv jij lan, Chak 62 000 moun sa yo ta sipoze vin mete claim yo, vin di ke kòb la se pou yo. Ok? Kounye a la, m pral esplike nou. Ayisyen pè Leta, men se pa Leta ayisyen, yo pè Leta blan. M pale avèk anpil envestisè ayisyen ki pè, ki di ke yo pa vle foure kò yo nan sa paske yo pè, yo tande jij ap di yo, alò yo pa t konnen, m esplike yo. Yo tande jij lan di ke fò vin petisyon, yo pa nan bagay sa yo. Mwen menm, m fin esplike nou kisa direktiv jij lan di. Ok, sa vle di ke lè Alexandre fini ale nan, fin al pran sentence li, ka a fini, ebyen kounye a la a, si genyen moun ki panse ke kòb yo te bay Alexandre nan, li nan 249 milyon an, ebyen moun sa ap oblije ale nan court. Mezanmi, m pa konn kijan pou pwofesè a esplike kominote ayisyèn nan sa. M pa konn nan ki fason m pale kreyòl, m pale anglè, m menm te ka pale fransè, sanble gen anpil moun ki pa konprann, paske moun yo se swa yo avèg, oubyen yo, bon m pa ka di yo enbesil, vrèman pa gen moun ki enbesil, men moun yo poko ka konprann. Mwen menm mwen la pou m esplike nou byen pou nou ka konprann. Lè ka a te fèk kòmanse, premyè choz, premye bagay ke m te di nan videyo m te fè yo, mwen di ke yon gwoup envestisè ta sipoze met tèt yo ansanm pou yo anboche yon avoka ki reprezante les investisseurs. Paske nan ka sa a, te gen 4 gwoup moun. Ou te gen Eddy Alexandre, ou te genyen gouvènman agency ki te sou Eddy Alexandre nan ka sivil la, ou te genyen Eddy Alexandre li menm, ou genyen Emini FX tou ki se yon òganizasyon, dènyè senkyèm moun nan se les investisseurs. Ok? Tout moun sa yo te gen avoka. Sèl moun ki pa t gen avoka se envestisè lan ki pa t gen avoka. Nou menm, nou menm k ap tande videyo a la, nou menm ki te bay misye 100 000, 200 000, vann kay nou, pran mortgage nan kay nou, pran kòb pou n peye lekòl timoun nou, pou n bay jenòm nan, ebyen se nou menm ki pa t gen avoka. Sa m te di nou? Mwen di nou ke pran avoka, fè avoka a, anboche avoka a pou l reprezante klas tout 62 000 moun yo. Se pa tout moun k ap dakò, yo pa bezwen dakò. Si w jwenn 10 moun, 15 moun, 20 moun ki te envesti, ki met tèt yo ansanm, ki di y ap pran avoka pou sou Emini FX, sou gouvènman, bon, kounye a la, avan se pa t sa, men kounye a se sa, avoka ap esplike nou, kijan ke nou menm nou ka pwoteje lajan, pwoteje enterè nou. M te di nou sa deja 9 mwa, nou pa t fè l. Rezon k fè m te di nou sa, kòm yon avoka de karyè ki gen eksperyans, e mwen fè litigasyon de plis de 8 class action lawsuit kont lavil de New York, kont JC Penney, kont Macy's, kont yon seri de moun ki t ap komèt dè zak e rasis, non sèlman kont Ayisyen, men kont Nwa ameriken. Ok? So, m konn sa ke m ap pale an trè byen. Se pou rezon sa ki fè m te di nou sa, nou pa t tande. Si, kounye a la a, kote nou rive kounye a la a, si nou pa vrèman vin sòti avèk yon aksyon ki pral pèmèt nou pou genyen yon sèl ka ki pral fòse gouvènman ameriken an remèt kòb lan avèk Emini, avèk envestisè yo, mwen garanti nou ke anpil nan nou, 99,9 pousan nan nou ap pèdi lajan an, paske anpil nan nou ap tèlman pè pou n al nan kot, n ap tèlman pè pou n al devan jij sa a, ebyen, n ap pèdi kòb sa a, gouvènman ameriken ap tou kenbe kòb la nan pòch li. Now, fò m di nou tou, genyen anpil dezenfòmasyon k ap bay, paske m tande tout dezenfòmasyon yo, paske mwen sou Telegram e ke Emini FX avèk moun k ap sipòte Eddy yo mete, m tande tout dezenfòmasyon ke y ap bay pèp la. Tout dezenfòmasyon ke y ap pale yo, m tande yo. Men anpil nan moun sa yo, tout nan yo k ap pale a, yo pa konprann lwa amerikèn nan. M pa menm kwè yo konprann sa kripto a ye, ni m pa kwè ke yo menm konnen sa yon envèsman ye. Sètadi ke moun sa yo, nou pa ta sipoze tande anyen y ap di paske yo pa pale an koz d'eksperyans oubyen de sa yo rele an anglè knowledge. Yo pa pale de konesans. Alò, si nou vle tande yo, paske yo kwè nan Bondye, yo se advantis, sa se bagay ki gade w. Men la, lè w vin tande pwofesè a k ap pale, pwofesè a ap esplike w kijan lwa amerikèn nan mache. Nou pa ka di ke tout sa m te di nou k pral pase depi kòmansman ka a, depi an me, tout sa m te di nou k ap pase a, nou wè tout pase devan nou. Nou gen dwa pa admèt li, bon, gen nou nan nou gen dwa fache, men m te esplike nou egzakteman, fil an egwi, tout sa k ap pase la yo pral pase. Kounye a la, m pral di nou lòt bagay. Lè Eddy Alexandre al pran sentence le 12 jiyè, yo pral voye Eddy Alexandre nan prizon. Kounye a, lè Eddy Alexandre fin antre nan prizon kounye la, li pral difisil pou gen kontak avèk Eddy. E gen anpil moun ki ap pale kounye a k ap reprezante Eddy, moun sa p ap tèlman gen kontak avèk Eddy. Premyèman. Dezyèmman, gouvènman ameriken an ap fè tout fason ke yo konnen pou yo wè si yo ta kenbe tout lajan an. Se pou sa k fè jij lan di ke si yon moun bezwen kòb lan, oblije vin nan kot vin mande kòb lan. Sètadi ke yo konnen, yo gen lis tout moun ki te envesti yo, wi, paske moun ki te envesti yo, sa k te envesti nan konpitè yo, bon, yo gen anpil nan lis moun sa yo, paske mwen gen moun ki resevwa imèl de David Castleman nan ka sivil lan, ki ban m kopi imèl yo ke m wè ke David Castleman te an kontak avèk des investisseurs de Emini FX. Men, David Castleman pa nan kes lan ankò. Quand il s'agit de lajan, David Castleman pa gen anyen pou l wè ak kòb la, paske ka sivil lan sou kote, ebyen, Alexandre fè yon deal pou l ka diminye tan prizon l avèk gouvènman. Li di gouvènman, tande non, si w diminye tan prizon m, m ap ba w kòb yo m te pran nan men moun yo. Ebyen, Alexandre sove tèt li. Typical. Paske Alexandre te gen dwa al nan trial. Ke l guilty oubyen l pa guilty, li te gen dwa al nan trial. Li te gen dwa pa t ba gouvènman yon goud. Li te gen dwa pa t ba gouvènman yon penny. Okontrè, Alexandre te gen dwa al nan trial. Yo convict li, yo voye l nan prizon. Pandan l nan prizon an, li remèt tout moun lajan yo. Sètadi ke Alexandre itilize kòb lan kòm sa yo rele yon bargaining chip pou kapab diminye tan prizon l, epi lanmèd pou tout envestè ki te envesti yo, ki te mele l si envestè yo pa janm jwenn lajan. Se nan kaka sa nou tonbe kounye a la, avèk yon nèg ki parèt nan kominote a kòm yon sovè, ki parèt nan kominote a k ap pale l te gen yon vizyon. Ebyen, tout moun gen vizyon. Men lè w gen yon vizyon, fò vizyon an vini dwat. Ou pa ka gen yon vizyon ki frodilez, ou pa ka gen yon vizyon epi w ap pran kòb nan men moun, w ap fè yon seri de ofè ke w konnen ki legal, ki pa bon, epi w tonbe nan kaka, y arete w, epi w di m ou gen yon vizyon. Anpil nan nou k ap tande bagay sa yo, nou gen yon pwoblèm. Pwoblèm nou genyen se ke nou te tèlman kwè nan bagay Eddy Alexandre nan, nou te tèlman kwè nan Emini FX, ke nou pa ka, even though evidans lan devan nou, nou wè l, nou jis pa ka kwè l, nou refize kwè l, paske nou te tèlman kwè nan moun. Ou pa sipoze fè bagay konsa. Nou sipoze kwè nan fact. Sa sa vle di? Sa vle di ke lè yon moun di w 1 e 1 2, ou ka gade w wè 1 e 1 2. Moun nan pa pral di w 1 e 1 fè 3, epi pou w dakò paske moun sa ou kwè ladan l, non. Se sa ki pase nou la. E mwen menm, travay ke m ap fè a la, fò m di nou byen, m pa gen moun ki peye m pou travay sa a, paske mwen menm m chita lakay mwen la sou pyano m, m ap jwe pyano m, ou konprann, m pa gen ankenn pwoblèm ditou, m pa t envesti nan Emini FX, m alèz kòm blèz. Sa ke m ap fè kòm yon moun ki gen tan nan men mwen, ou konprann, m gen kòb, m pa bezwen, m pa travay pou pèsonn moun, m travay pou tèt mwen paske m gen lajan pou m viv jan m sipoze viv, ebyen, m ap ede nou wè klè. Si nou pa vle wè klè, se bagay ki gade nou, moun ki vle tande yo, y ap tande. Sa k pa vle tande yo p ap tande. Men, tout moun ki pa tande yo ap pèdi. Paske pa gen 2 lwa, 3 lwa Ozetazini, se yon sèl lwa ki genyen. E si nou te swiv chanèl la depi okòmansman, nou t ap wè tout sa ke pwofesè a di an, depi 1, depi A jiska Z, tout ap vini verite. Mwen konnen ke Emini FX, gen moun nan Emini FX k ap fè dezenfòmasyon, gen moun nan Emini FX ki toujou ap ban nou nanna pou sizàn, epi nou menm, nou toujou ap tande repete bagay sa yo, paske nou pa ka kwè nan tèt nou ke Emini Effect se yon bagay ki te fwodilan. Anpil nan nou di m nou te konn resevwa kòb nou chak vandredi. Men yo pa t arete Eddy Alexandre paske l pa t peye nou kòb chak vandredi. Pa pou sa arete Eddy Alexandre nan. Yo pa t janm fè e di ke Eddy Alexandre pa t peye moun ke l te di l t ap peye chak vandredi a. Yo arete Eddy Alexandre paske kòb li t ap peye yo chak vandredi a, se pa kòb ke l te envesti, se kòb moun li pran ki te vini avan, epi l peye moun ki vini aprè. Oke? Pwen bar. E si nou gade, nou poze kesyon avèk moun Emini FX yo k ap bay dezenfòmasyon an, si w poze yo kesyon, yo pa ka reponn kesyon an. Yo pa ka reponn kesyon yo. Paske, lè yon moun nan verite, li difisil pou goumen a moun nan verite. Se pou rezon sa ki fè Eddy Alexandre mande yon plea bargain. Se pou rezon sa ki fè Eddy Alexandre plede guilty. Paske li pa t ka defann ka a. Si Eddy Alexandre t ap fè yon bagay ki dwat, ebyen li pa gen rezon pou l te plede guilty, li pa gen rezon pou l te plede koupab, li ta pral nan kot, t ap gen yon pledwari, li t ap vin avèk avoka l, li t ap vin avèk temwen l, li t ap prezante tout papye l genyen, li t ap di vwala men sa l fè, men sesi, men sela. Epi 12 moun yo t ap deside ke gouvènman pa gen ka. Men e pa sa Eddy Alexandre fè. E m te di nou sa, m te pale nou, wi, m te di nou ke mwen menm kòm avoka, kòm ansyen pwokirè, mwen te egzamine ka a, m di nou Eddy Alexandre pa gen yon chans, li pral nan prizon kanmenm. Bon, m pa konnen kisa pou m di nou ankò, paske mwen wè ke nou pa vle tande mwen, m pa konn kisa pou m di nou ankò. Ebyen, mwen remèsye ou menm ki t ap tande ti videyo sa, m ta swete ke w aprann yon bagay de sa, paske li fin ta la, fò m jwe pyano m, lè m fin jwe pyano m, pou m fè sa yo rele ijyèn mantal, paske nan tout bagay k ap pase yo, li toujou bon pou jwe yon ti pyano, ou konprann, pou fè ijyèn mantal. M ta swete ke anpil nan nou pran konsèy ke m ban nou an, epi m ta swete ke anpil nan nou tou, omwen, jwenn enpe nan lajan ke nou te envesti an. Merci encore pour l'écoute. C'était le professeur en direct de Paris, France. Merci.